Jis pou mwen viv avè l, ki ka konprann mwen pou mwen viv ankò nan kay. Fè jan mwen menm si se mwen ki te nan plas ou, m pa t ap al annafè avèk granmoun. M t ap chèche yon ti jèn timoun ki pou ban m plezi, pou m enjoy mwen, pou m pa ale, pou strès pa pote m ale. Wè Ziggy la, ou pa wè kòman Ziggy sanble yon timoun dizan? Ya, m retire strès pou li, m fè kè l kontan, m toujou ap fè l ti sipriz, ou konprann? M pa ka nan jalouzi, m pa ka nan pale. Talè, ou gen timoun nan laj la, li nan telefòn, li sou Facebook, li sou IG, lè pou bagay menm, m pa gen tan pou m fè sa, m di w bay sa mwen menm. Non, e. Pou granmoun, pou granmoun ki nan laj mwen, m fini. Pè John, e, m pa kont ou avèk sa w di a. Gen jèn timoun ki nan lari a e vòlèz yo ye tou. Men konsa tou gen ki bon e k ap pran swen w, ki p ap fè w fè jalou. Olye pou l ta ale sou Facebook pou l al gade lòt bagay, tan sa l ap pase l ansanm avèk ou pou l fè kè w kontan. Pa fokis sou sa k pa bon an epi pou w mete lòt sa ki bon yo nan menm panye sa k pa bon yo. Ou konprann? Gen bon, men fò w chache. Ou konprann? Fò w chache. Men ou merite l. Ou merite l. Gen moun ki la Ayiti, tou wè granmoun nan m fini. Mè vye granmoun fini. M pa gen tan. Vye granmoun nan, pandan w ap di vye granmoun nan, Pè John. Vye granmoun nan, li pa pral pran swen w jan yon ti jèn ta pral pran swen w nan non. Adje Pè John. Ebyen. M pa ka kont ou, ou menm ki konnen, men mwen menm m konnen sèvis jèn timoun nan ap ba ou, granmoun nan pap ba ou li. Granmoun nan pap janm ba ou li. Kote granmoun nan pral pran tan pou l ap leve granmaten bonè pou l ap kite dòmi. Talè l ap di w, kò m ap fè m mal, m pa ka leve. Bon, vye granmoun sa yo toujou bon se pou fè mal. Jèn timoun nan santi l pap janm fè l mal. Antouka, se pa vre.